Bonswa tout moun e byenveni ankò sou YouTube channel mwen an. Nou pral pale jodi a de lanmou. Mèsi paske w tounen sou paj la. Si w renmen paj la e w renmen sa k ap fèt la, sa k ap pale yo, pa bliye pou subscribe, ok, like, share, epi limen ti klòch la chak fwa yon videyo lage pou w ka resevwa l. Jodi a, ann pale de lanmou. Maten an, mwen poste yon videyo sou Instagram, mwen mande tout moun ban m de, you know, ti endis de kisa yo ta renmen m pale pa rapò avèk lanmou, relasyon, kòm Sen Valanten ap rive la, kisa yo panse, ki opinyon ke mwen ka pataje de yon seri de bagay. Gen yon moun ki ekri m ki, pa kont, mwen renmen kesyon an. Byen ke nou pral antre nan sijè lanmou an, wi, men gon moun ki ban m, ki poze m yon kesyon ke mwen vreman panse ki enpòtan, sitou kesyon sa afekte mwen menm tou, li gen anpil moun, gen anpil mè selibatè, gen anpil papa seliba. So, m ta renmen pale de sa. Li di m, pale de relasyon on single mother ak pitit li lè l gen on moun nan vi l. Kijan e ki meyè fason li ka entwodui timoun sa nan relasyon. Byen ke m panse ke li di, li vle di kòman m ka entwodui moun sa nan relasyon, ke l ap antre nan relasyon a pitit li. Paske se pa timoun nan w pral entwodui, se moun nan w pral entwodui a pitit ou. Mwen menm, pa rapò avèk eksperyans pèsonèl mwen, mwen manman a 21 ans d'âge. Premye pitit mwen, mwen fè l a 21 ans, ki se te yon laj trè jèn, ok, mwen potko menm konn tèt mwen, mwen patko fè anpil gwo eksperyans nan relasyon. Men, pa kont, mwen te toujou di priyorite m se tèt mwen avèk pitit mwen dabò, ok? Donk, mwen pa t vle, sitou m gon pitit fi, e menm si w gon pitit gason, ok? Paske ou pa konn kiyès ki malad sèjousi, ou pa konn kiyès ki kiyès. Djòb nou kòm paran se pou pwoteje pitit nou dabò. Donk, si nou pa avèk papa pitit nou oubyen manman pitit nou, swa nou pa marye, paske la kounye an se yon tandans ki trè popilè, ok, lan tout sosyete. Donk, si nou pa avèk paran timoun sa, lòt patnè sa ke nou fè pitit sa avè l, kijan nou pral entegre yon moun nan vi pitit nou? Mwen menm, mwen te fè chwa pou m pa t pote pèsòn sou pitit mwen. M te fè chwa a mwen menm. M te fè chwa ke mwen t ap date andeyò de lakay mwen. Ki vle di kisa? M ka date, m al nan yon date, mwen sòti, m al nan yon date, mwen ka ap build yon relasyon, men toutotan ke mwen pa sûr de relasyon sa a, mwen pa pral entwodui pitit mwen avèk moun sa a. Poukisa? Paske mwen pa t vle pitit mwen wè twòp echanj de pèsonalite si ke mwen pa t sûr de moun sa a. Ok? Dezyèm bagay lan, bon, mwen jèn, mwen gen santiman, mwen gen feeling, mwen gen sansasyon menm jan avèk tout moun. Donk, byen antandi, m ta toujou vle santi m fanm, mwen ta toujou vle santi ke mwen, I'm wanted, somebody wants me, somebody wants to give me love, show me love. Men gen lòt aspè a tou. Wood, kite m. Gen lòt aspè a tou, ki se kisa? Ou ta renmen pitit ou wè ke you are being loved on. Pa egzanp, mwen menm, mwen grandi avèk manman m a papa m lan ki te an koup, ki te an fwaye, ki te marye, yo te fè 10 an ansanm anvan ke yo te deside menm fè m. Donk, se de moun ki te chwazi pou yo fè timoun sa. Nou ka wè sa paske gade m. I'm made of so much love. Donk, li diferan paske mwen grandi avèk papa m, avèk manman m, mwen wè yo ki toujou afektye, m toujou wè papa m k ap gate manman m, ki toujou ap love on my mom. Li pa bezwen rezon espesifik, li pa bezwen tann Sen Valanten pou li ofri l flè oubyen pou l fè on jès ki montre ke li renmen l. Donk, sa te deranje m ke mwen pa t ka montre pitit mwen sa. Sa se lòt aspè a. Men m panse ke an kèlke sòt, m ka di sa, Jiji respekte lè m vin avèk on moun kounye an, lè ke mwen prezante l bay on moun, paske li konnen ke se moun sa mwen chwazi vin avè l lakay mwen, oubyen montre l ke m ap date. Kounye a, pa rapò avèk chwa pa mwen menm avè l, paske Jiane se pitit mwen, li konnen kisa m vle, li konn sa m renmen, e mwen menm tou mwen konn sa l ka aksepte, kisa k ap bon pou li, e kisa li renmen, paske nou gen kominikasyon. E pa panse paske yon timoun gen 3, 4 an ou pa ka kominike avè l. Non, se ou k kòmanse konstwi e konsyans timoun nan, e se ou ki kòmanse devlope sans de kominikasyon l e de direksyon e de chwa l, ok? Donk, M sonje gon lè m te gon moun ke mwen t ap sòti avè l, ke mwen te jije te une bonne personne, ki te on moun ki te ka egzanplè pou pitit mwen, e se te on moun ki te montre m ke l te pare pou l te antre nan vi pitit mwen. Mwen entwodui l a Jian, nou fè 3 mwa ap date, 4 mwa ap date, e m vin wè ke li ap build, eseye build, bati on relasyon avèk pitit mwen. Sa te vreman enteresan paske se te premye fwa mwen t ap fè sa. Se te yon moun ki te vrèman edike, se yon moun ke m te prete atansyon a langaj li, a jan li reyaji a lòt moun, jan li aji avèk lòt moun. Sa trè enpòtan lè w ap debite nan yon relasyon avèk yon moun e wè kijan l pale avèk lòt moun, kijan l trete lòt moun, kijan l pale de lòt moun lè moun sa yo pa la. Donk, sa te vrèman, m te renmen jan l te ye an. Donk m te entwodui l a Jian. Ok, nou t ap date, tout bagay alè byen. Epi, ankò, fò w kominike a pitit ou. Mwen chita avèk pitit mwen, mwen di l lè sa l te gen 5 ou 6 an. Mwen di l, Jiji, kòman w santi w pa rapò a entèl? Li di mwen, manmi, mwen renmen misye. Li se yon bon moun, li trete m byen, li pale byen, li janti, li emab, men se pa moun pa w la. Kounye a w ap vin mande tèt ou, kòman pou yon timoun 5 an detèmine si se moun pa m nan? Mwen menm, men kòman m wè l. Pitit mwen se sèl moun ki tande batman kè m anndan kò m. Pitit mwen se sèl moun ki viv emosyon m, santiman m, e tout sa m santi, depresyon m, hurt mwen, anger m, se sèl yo ki viv li anndan kò m. Donk pa gen lòt moun ke yo ki konnen m pi byen. Donk, lè l di m sa, m di, waw! Epi, sa voye m al reflechi. M mande tèt mwen, kèt, kòman timoun nan fè ka wè ke se pa moun pa m nan sa? And kòman pou m eksplike ke, yo, pitit mwen pa vle m avè w paske l wè w pa moun pa m nan? Ok? M vin di tèt mwen, ok, ban m al reflechi sou sa. E efektivman, lè m al reflechi, mwen vire kesyon an, mwen tounen kesyon an, mwen poze tèt mwen kesyon, kisa ki pa sifi oubyen kisa ki pa petèt kloche. M vin reyalize vreman, moun sa se pa tip de moun mwen an. Mwen, oubyen moun sa pa nan sans mwen, vreman. Se jis ke li te ap fè tout sa ke mwen te vle e swete yo pou li kenbe m la, men an efè li pa t moun sa. Timoun se moun ki ka wè vrèman esans on moun. Li ka wè enèji moun nan pase m. Paske timoun pi konekte pase nou. Paske nou kite jijman lemond, sosyete etc. Blur out konsyans pa nou. Timoun nan li menm li pa gen tout bagay sa yo. Li pa gen tout refleksyon sa yo. Donk li jis pran moun pou sa yo montre ke yo ye, sa yo santi ke yo ye. Pou fè istwa a pi kout, sa n'a pas marché. Sa n'a pas marché e Jian avait complètement raison. Ok, s on sèl enstans Mati, sa pa vle di ke l ap toujou gen rezon. An efè, sòti sòti, mwen kite avèk moun sa, mwen kòmanse date ankò. E lan dating process mwen ankò, li ka pran m 3, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, jiskaske mwen prezante pitit mwen a de moun. Finalman, te gon moun ke mwen t ap sòti avè l, nou te gen kèlke mwa ke n ap sòti, byen ke m potko pare pou m prezante l bay pitit mwen, men te gen yon sitiyasyon ki te vin fè ke li te oblije vin lakay mwen e rankontre pitit mwen. Se pa kòmsi l te vin espesifikman rankontre l non, men yo te vin wè. E m p ap janm bliye sa, jou sa, Jiji te di m kareman, san m pa prezante l ke se on moun ke m ap sòti avè l, m te jis di se un ami. Li di m, manmi, sa se moun pa w la. E an efè, m te fè on bon tan avèk moun sa. Pa vin poze m kesyon Mati sa k rive, men m te fè on bon ti tan avèk moun sa. M pa pral pi lwen. Ok! Nou pa bezwen antre nan vi pèsonèl mwen. Guys, m deja ap ouvè a on konvèsasyon ke mwen, dabitid, m pa pale de relasyon, mwen pa pale de relasyon pa m. Paske Wood te poze m on kesyon anvan e nou record videyo YouTube sa, èske m ap post oubyen m p ap post? Se sa? Ou èske m ap afiche m oubyen m p ap afiche m? Chwa pa m, se ke mwen pa afiche. Se pa kache m ap kache. Men pa bliye n ap viv lan yon mond ki takinan, lan yon sosyete ki mechan, lan yon mond kote ke moun jwenn plezi nan fè moun abi. Donk m pa pral riske relasyon m oubyen on moun, lapè on moun pa rapò avèk Instagram jis pou m montre ke m nan yon relasyon. Anpil moun toujou jije ke mwen pa nan relasyon oubyen mwen pa marye oubyen kwakseswa. M toujou resevwa de kòmantè negatif pa rapò a sa. O, si w te yon bon fanm konsa, ou ta gen yon mari, ou ta sesi. Se pa sa k pral detèmine si m se yon bon moun oubyen si m se yon bon fanm. M poko gon, m pa bezwen bay yon eksplikasyon, ok, pou si m nan yon relasyon ou pa. E m pa panse ke se, pèmèt mwen di nou, biznis kwakseswa moun nan. Donk, lè m nan yon relasyon, m pa jije ke li enpòtan pou m ap post moun sa. Okontrè, m gen dwa post de moman kote mwen yon kote, mwen santi m byen, mwen santi m anpè, mwen santi m safe, e mwen pataje moman sa. Men m pa oblije montre a ki moun mwen ye. Paske m pa bezwen al atake moun sa. M pa bezwen ke yo al manyen moun sa, oubyen al di kwakseswa de negatif de moun. Pran l nan men m tou, pran l, yo kapab. Byen kanpe. Non, si m vle bay li, m ka bay li. Sa se si m vle. Moun pa konn pou moun, mezanmi. Ok, se yon sansasyon, se yon feeling ki pase. Si sa mache, li mache. Si sa pa mache, avanse. M pa kwè nan afè eseye fòse yon relasyon. Mwen panse ke relasyon se apati de amitye. Se menm jan a la baz ou gon zanmi, gen de bagay, gen respect, communication, konpasyon, kòmsi amitye, lanmou, e sakrifis. Relasyon mande anpil sakrifis. Mwen jije ke anpil moun kounye a, sitou pa rapò a rezo sosyo, yo vin panse ke relasyon se poste bèl foto, bèl bouke flè, bèl trip ke yo fè avèk nèg yo, avèk madanm yo, e kado ke moun sa ka ofri w, lajan ke moun sa ka ofri w, lifestyle ke moun sa ka ofri w. Non. Toutotan w pa soufri avèk yon moun, toutotan w, se pa soufrans ke li koz non, toutotan ou pa fè de sakrifis pou moun nan pou w wè ki longè lanmou ka rive e vice versa, toutotan ou pa avèk yon moun e moun sa ap push ou, moun sa vle byen w, li vle ke w siksede, li vle ke li se cheerleader w, li sipòte w nan tout sa w ap fè, pou mwen ou poko nan lojik relasyon an. Bye bye Nicole, ok, that's not gonna work, it's not gonna cut it. Paske kòman fè paran nou te ka dire tout tan sa yo lan relasyon? Se pat pou fasad, se pat pou o sa moun panse, se pat o èske se lòm pafè, èske l abiye, èske dan l blan, èske, non, se pat pou bagay sa yo. Se te pou sa yo te ka konstwi ansanm. Lè yo vin ansanm kisa l ka remèt. Ok, anpil nan nou pa pare pou nou antre nan yon relasyon. Anpil nan nou pa geri, anpil nan nou pa konn tèt nou, anpil nan nou pa gen anyen pou nou pote sou tab la. Lè n ap di pote yon bagay sou tab la, se pa sèlman lajan, se pa sèlman financial stability. Ok, dayè, ou p ap antre nan yon relasyon pou al konte sou yon moun. Ni pa gen yon moun ki pral antre nan yon relasyon pou li tounen kòmsi, you know, you're not liability. Like, you have to bring something to this relationship. And it has to be valuable. Anpil moun pale de lanmou, unconditional love. Unconditional love, for me, means so much. Unconditional love is loving you at your lowest and loving you at your highest. Unconditional love means to me ke mwen aksepte w pou moun ke w montre m ou ye a. A tout defo w, a tout kalite w, a tout lanmou, a tout enpèfeksyon w. Unconditional love vle di ke mwen p ap eseye chanje moun ou ye a. M ap amelyore sa ou menm ou vle amelyore. M ap travay avè w pou m konn kisa ou vle amelyore nan vi w, kisa move ou vle fè. Èske sa nivo ke n ap chèche a nou match? Èske wout ke w ap eseye fè a se menm wout ke mwen menm m ap eseye fè a? Unconditional love vle di anpil bagay. Se lanmou san jijman. Anpil nan nou pa pare pou n bay lanmou san jijman. Mwen menm pèsonèlman, m pa vle pèdi tan m avèk de bagay ki volativ, kòmsi, o, m pral renmen avèk yon nèg paske l bèl gason, oubyen paske li byen kanpe, oubyen kisa l ka ofri m. Non. Paske nan nenpòt moman difisil, you'll be the quickest to leave. So, sa lanmou vle di pou mwen, se respè, respè mityèl. M toujou di sa, lè m ap date yon moun, premye sa m di se ke m leve avèk paran ki, de moun ki pa janm, m pa janm tande yo rele fout sou youn lòt. M pa janm tande manman m derespekte papa m, rele l sòt, enbesil ou kwakseswa. Ni papa m tou, m pa janm tande kòmsi l ap joure manman m, kòmsi li enkonpetant oubyen kwakseswa. Non, yo kominike. A, sa deranje m wi entèl, tanpri pa fè m li ankò, men sa l fè m santi. Donk, mwen menm kòm pitit yo, mwen leve nan sa. Donk, lanmou vle di respè mityèl, li vle di kominikasyon, li vle di konpasyon, li vle di sakrifis, li vle di amitye, li vle di konnen ke I have your back, menm si ou menm w ap tonbe. Se pa 50 50, dèfwa w oblije 70, moun nan ap 30, dèfwa w ap 60, moun nan ap 40, dèfwa l ap 50 50, dèfwa l ap 80 e 20. Kounye a se jwenn moun ke w anvi fè sakrifis sa a avè l e pou li. Se pou sa lanmou egziste. E lanmou se pi bèl enèji sou tè a. Se sa k fè m pa janm pè pataje l, ni m p ap janm pè pataje l. Mèsi paske nou t ap swiv chanèl YouTube sa a. E mèsi paske nou te la e tande opinyon m. Sa m di la yo, se pa facts, men se opinyon pèsonèl pa m. Mèsi ankò, m renmen nou anpil.